Sezi wi. M t ap gade dèyè, m pa konnen. Oh, mezanmi. Ah, sòb ou fi anpil. Chama? Chama wi! Kot Chama? Chama! Wi kou, sa gen la? Oh oh, sa gen la? Yon bagay m bezwen gen, m rele w m pa tande w menm. Ou pa pale m avè w la kou, sa gen la oh oh. Mezanmi, depi w pa wè m, w ap rele mwen. Kòman m fè pa rele w la? Kòman m di w pa la? Kòman w fè pa rele w la? E pa talè m avè w la? E menm si w ta la, ou ta avè m, e mwen sèl ki la, m oblije rele w? Men mwen, men mwen, men mwen, men mwen, men mwen. Mwen sèl ki la, m oblije rele w? Sa n ap manje la pita la? Sa m kòmanse grangou wi. Grangou? Ou e pa nan telefòn. Fò m ta bwè yon bagay. Fò m ta bwè yon likid. E kote Ose menm? M pa wè Ose non. M pa wè Ose non. M pa wè l. Talè a, anvan m te sot deyò a m te wè l. Pandan m ap rantre an la m pa wè Ose. E kote l ale? Mwen pran mande sa. Kouzin avan en. Pandan ke m t al montre Ose anndan bouk la, m ap montre l. Chita bò la, chita vanse a, vanse la. Si moun pa te vin salye nou, sa gen pou l vini talè. M ap montre Ose zòn yo, bagay sa yo. N ap pale, n ap bay blag. Oh, oh. Kouzin, lè Ose ap, n ap pale byen pwòp, tande. Ose wè yon dam, yon ti demwazèl, ap pase a yon pèsonaj. Oh, oh, m ap pale a Ose, Ose di se. Oh, Sa w di m la? Oh, Ose, se, Ose! Sa w konn di se konsa men, je Ose, m ap pale avè l menm tande l pa, men, je Ose men la. Men. Ou serye? Oh. Bon m ba w. Ou fèk vini, ou gen madanm ou a pitit ou kounya la. Kounya la ou vini ou gentan ap gade pwen, ap gade fanm. Hein? Ou vini e sou kont kiyès ou vini li vini ankò sou kont ou ankò. Epi tou l vini la. Medam. Wi, tonton. Anfòm wi. Sa gen la tonton? Ou se. M pa konnen non. M pa konnen. Oh. Oh. Bon se pa nou k mennen l tonton. Non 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 non. Oh. Sa gen la? Sa w gen tonton? Oh se nan lari. Sa w gen la tonton? Non non. Ebyen li gentan jwenn nouvèl la? Li gentan ba l nouvèl la? Oh non, jan tonton m frape. Non non, enposib. Oh oh. Mwen pa konn sa m fè pou Ose sa. Otrejou la Ose sa vin la, Ose gentan pran kay la pou li, li gentan pran katye a pou li. M di w oh gentan distrè, ou gen madanm ou gen pitit sou kont ou ankò l vini, epi tou l vini la, oh Kou la li distrè. Kisa m fè la menm? Kisa m pral fè? Kisa m pral fè? Menm si dam nan avè l la m pa apresye dam nan. M pa renmen dam nan non, Ose ditou, men madanm li wi. Kounye la pral vin la tou gaye la. Ose! Sa w gen la tonton? Oh ou move konsa. Non non. Nou bèf anyen nou tap pale non. De bagay de Ose. Sa w gen la tonton? Oh, Anyen, anyen, anyen. Oh, sa tonton gen move. E mwen matant. Ose, m pa ka konprann Ose. Kòman sa banm pwoblèm nan kay la wi? Ki pwoblèm sa? Kòman sa banm pwoblèm? Pran mwen la, m pa konprann. Eskize m, eskize m. Sa bagay sa ye la? M ap vini matant, eskize m. Oh, ou eklere? Mezanmi, Ose ale nan menm la wi. Oh, ou eklere nou. Ose ale nan menm la mezanmi. Eklere nèt. Wè sa m ap di a? Le choix. Ou kòmanse wè? Eklere nèt. A vle di nan lari a soti la konsa wi. Ose! Oh oh! E se m pa ka pale non. Nan lari soti konsa la wi. Oh! Konbyen jou gen? Ose pran kay la nan menm, li pran katye a nan menm. Ose! M pa ka pale avèl. Tout jounen m ap pale avèl li pa tande m. Men mwen wi. Oh! Ose gaye nan menm. Ben ben la nou rele m la ben m mete bay la sou mwen. Ben ben m ap vini. Kounye a ou gen foli fanm. M ap vini. Kounye a ou gaye pou fanm. Pwoblèm. W ap ri pitit. Mwen se sou pwoblèm ye pou mwen. Se ou konn afò. Mwen se sou pwoblèm ye pou mwen. Se ou konn afè. M pral voye rele manman Ose andeyò. Se ou konn afè w. Ok. Se ou konn, oh, w ap voye rele manman Ose andeyò. M pa tande, m te byen poze. Manman Ose isi wi. Oh. Manman Ose isi? Non, l pa isi. Ou pa janm vin la, ou pa janm konn sa. Mwen te byen tout sa. Kiyès mwen te rankontre ki t ap esplike m sa? Ou serye kouzin? Ah, m di w, manman Ose isi. Isi m di w. Se yon moun, kiyès, m pa raple m kiyès k ap di m sa. Yo di m konsa, oh, mwen menm m ap di moun nan Ose vini. M di, e vre, manman Ose vini isi wi. Isi. Ah, ou pa t konn sa? Ou ta pral rele l andeyò. Li vini, ou wè l pa janm vin la? Ou wè l pa janm vin la? M pa jwenn anyen pou m di ankò. Mwen distrè nan men mezanmi. M pase ti kwit sa. M poudre m al wè zanmi m nan. Mwen mesye sa se sèl dòmi. Li pap mennen m ale kenn kote. Se chita la fè manje, dòmi anyen ankò. M pap ka rann li sèvis sa non. Mwen fin poudre m bay bon ti dlo. M mete nou la. M swaf anvan m sòti. Oh, gad yon chalè. Bon, m wè si m ka sòti. M ale. Ok, ban m pran telefòn nan. M ale jodi an la, m nan lari pou bon. Tonton, kòman nèg ye la? Anfòm wi. Anfòm. Genlè ou poko janm gon ti menaj menm non tonton. Anyen. A vid. Ah fò degaje w pou gon ti menaj pase mwen menm 14 fevriye a la m te byen pase. Mezanmi! Byen pase wi tonton. Byen pase. Oh lè m di w sa m byen pase ansanm avèk madanm mwen. Mezanmi! Ah ou wè fò degaje w pou gon ti menaj. Wi poze, poze, poze. Ebyen ok pa gen pwoblèm tonton. E apre sa, kote medam yo? Wi. Kiyès sa tonton? Al gade kiyès sa non. E madam? Bonswa. Bonswa. Oh bonswa. Kòman nou ye la? Trè byen madam. Silvouplè Nadou pa la? Nadou pa la non cheri. Men ou pa konn. Menm panse ke li pa lwen pou vini la non. Wi. Ou pa konn kote l ale tou? Non m pa konnen kote l ale. Oh. M te bezwen anpil wi. M pa konn, ou pa konnen a kilè l ap vini tou? E m poko konnen kilè l ap vini non, toutfwa petèt ou ka jis fè yon ti chita si posib. Ah, ebyen ok. Pa pwoblèm. Dakò cheri, mèsi. Ok dakò. Ah, senti a pa bon. Waw! Apre sa, kòman w ye bèl ti fi? Mwen anfòm wi, gras a Dye, e ou menm? Mwen anfòm. Apre sa, se ou menm ki mari zanmi m nan? Wi, se mwen menm. Li t ap pale m de ou, men nou potko rankontre, men m kontan wè w jodi a. Ah ok, mwen menm tou m kontan wè w anpil. M felisite w wi. Oh, poukisa? Pou jan w ye a, pou moun ou ye a, byen ke m poko abitye ansanm avè w, men m gentan wè se yon moun ou ye. Ok, mèsi. E remak ke m fè osi de ou, se ke ou se yon trè bèl moun. Mèsi. Ok. Apre sa, ou gen mari? Wi, m gen mari wi. Men m poko rekonèt mari w non. Ou poko rekonèt li, men mesye sa li pap sòti avè m. M rete nan kay a, strès ap fin ansanm avè m. Sa se yon gwo pwoblèm vre lè w gon mari epi li pa vle sòti ansanm avè w. Wi, ou konnen. Ou konnen e pa tout gason ki konnen sa, sitou gason de nos jours, depi yo fin marye ansanm avè w, yo lage w nan yon kay, bon, yo pa bezwen konnen anyen de ou ankò. Yo konnen se ba w diri, ba w yon vye pèpè pou mete, aprè sa w fini. Ok. M pa ta swete w se yonn nan yo non. M panse ke m pa yonn nan yo. Paske 14 fevriye la, m te soti ansanm avèk madanm mwen, nou pran ti plezi avè l. E si toutfwa, etanke petèt, m panse ke nou ka kreye yon zanmitaj, èske l ap posib pou ke petèt m ta menm fè yon ti soti epi bay yon ti blag? Oh, sa pa pwoblèm non. Men m pa ta renmen pou madanm ou ta konnen, ou konnen madanm ou se zanmi m ou ye. M pa ta vle pwoblèm ni pou nou kraze amitye a tou. Ou konprann? M panse ke m ap ka jere sa avèk ou. Enben ok, ban m nimewo a. Non an se kòman? Se Boy. Boy? Genlè w renmen anpil, an manje anpil boy. Non, se pa boy sa. E boy ki siyifi gason. Dakò. A gen la, a gen la. Oh, sista cheri. Oh, mami, oh, sa k ap fèt la?